Epi tande sa zanmi m. M p ap janm ka masisi. Paske w pa gen ti koko nan frant janm ou. Si w te gen ti koko nan frant janm ou. Lè nou wè m wè nou, m kouri salye nou. E pou m pa nan kont avè nou wi. M garanti w nan 2 minit, m t ap fè w grennen pipi sou ou tankou se zandolik k ap pran bouk. Ay mwen menm m toujou di nou sa. M pa gen semityè lakay mwen. Dayè m fonksyone tankou se doktè. Depi m fin fè operasyon lan m ap voye maladi w la ba ou. Lapè pou lemond. Si vòlè sa tou mouri. M pa konn si m te kraze madanm ou. Si m te kraze madanm ou, Sa deranje w eskize m blòdè. Mwen salye nou, se pou m pa nan kont avè nou. S on sèvis m t ap rann madanm ou. Met tèt ou a madanm ou ansanm pou nou resevwa benediksyon sa a. Epi gade, m di tout limenna sa. Lè w renmen w nèg pa fè l soufri. Alò w ap gade m lè w renmen m ou pa di m ou renmen m. Ey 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 ey! Ti Joe mèt sou koupe wi. Radio 103.5 FM banm volim. Epi gade, m di tout blòdè Sendomeng sa. Limena Sendomeng itilize yon sèl islogan pou yo kase kou gason. Non nou pa vle wè m nan, m pa vle wè nou menm tou. Lè yonn kase kay la l ale. Sa t pi pre w nan zòn nan. Ou tande l vini l di w, Bonjou Vra! Kòman w ye la a Vra? Kot vwazin nan? Ou di vwazin nan pa la non fanm sale wi. Li di w, O! On fanm gen bon vye malere sa nan men l. Mesye m fè semèn nan m ap ri wi. Epi l gen kè l kite l ale. Manti zanmi m. On dezyèm vòlè t vin pou kase kou ankò. Pwoblèm yo miltip. Radio 103.5 FM banm volim. M ap salye chak grenn fanatik k ap koute m atravè 4 patafòlman rezo sosyo a. Pran plezi nou e m ap salye Touko depi Ozetazini, m ap salye Aya Lajan bòs mwen depi Ozetazini k ap koute m. Anpil respè pou nou ti mesye sou Radio 103.5 FM. Radio 103.5 FM. M wè gen anpil nèg k ap fè konplomis la pou yo boule radyo a nan men m wi. Anpil ti vakabon pye sal, de pye chire, de pye pete la k ap fè konplomis pou yo kraze radyo a nan men m wi. E m konnen radyo a gen bwa dè bannann li tou. Non nou pa vle wè m nan, m pa vle wè nou menm tou. Yeah.